Sa m di w la pa ese, m ap di w la. M ka pran li, m fè l sa. M jwe avèk li, men li pa konn poukisa, e jodi a l ap konn poukisa. Lè l ap pase bò kote m tanzantan, li pral santi l gon rive ki pèdi valè l, li bezwen yon gason pou frape dèyè l. Kounye a la, pou l pa nan, pou l pa santi l bezwen pou gason pou frape dèyè l, depi l ap pase bò kote m, lè l ap dòmi m frape dèyè l. Sa fè l santi l byen. Sa fè l santi l feminen. Sa m di w la pa ese, m ap di w la. M ka pran li, m fè l sa. M jwe avèk li, men li pa konn poukisa, e jodi a l ap konn poukisa. Li pa konn poukisa, se jis pou l santi l fanm. Se yon lwa natirèl m ap pase. Donk, imedyatman w gen yon madanm nan kay ou pa janm frape dèyè l, li bezwen yon nèg ki pou frape dèyè l. Imaj ke nou sot gade a la, sa se pastè Amel Lafleur ki avèk pitit li, ki ap peze bouda pitit li. Kòm m te ka di, èske w imajine w yon moun ki ta sipoze yon modèl, paske li gen yon pakèt moun k ap swiv li kòm disip, kòm fidèl, epi pou se jan de imaj sa yo ke moun sa l ap vann. Èske w imajine w sa? Mwen genyen 2 bagay ke m pral di sou videyo a. Premyeman, mwen menm moun tankou m, Amel Lafleur pa t ap janm ka pastè m. Rezon, paske mwen estime ke mesye sa l pa gen ase sajès e dezyèmman, mesye sa pa genyen moralite. Franchman, paske m pa ka konprann kòman yon moun rive devan yon gwoup moun ke nou, yo pran misye kòm pastè, bon m pa konnen si se pastè li vre, pou se jan de aksyon sa ke w ap komèt. Deja nou konnen tout bagay, tout istwa, tout skandal ki repete sou non mesye sa deja. Kisa li fè deja, kisa n tande afè koze vyòl, tout bagay. Ou imajine w kounye a w ap vann imaj sa avèk pwòp pitit ou. Ann fè w ti gade ankò, gade jan misye ap peze bouda ti pitit lan. Men, youn nan bagay ki parèt biza, se ke menm gwoup moun sa ki chita, k ap gade aksyon sa k ap fèt lan, yo menm ankò y ap di amèn. Kòmsi se yon bon bagay k ap fèt. Finalman, m ka di ke Ayisyen, franchman, nou, hey, je nou pete, nou pa konprann anyen, e m pa ka konprann kòman nou fè aksepte jan de bagay sa. Franchman. Bagay yo konplike wi, jan m ap gade a la. Franchman, bagay yo vrèman konplike. Pou m ap gade yon pastè ki ap peze pitit li konsa, hey. Franchman, moralite a, sa a nou sanble pèdi l nèt nou menm Ayisyen, e l ap difisil pou yon pèp konn enpòtans li, konn valè l, si l pa genyen moralite. Antouka. Lè l ap pase bò kote m tanzantan, li pral santi l gon rive ki pèdi valè l, li bezwen yon gason pou frape dèyè l. Kounye a la, pou l pa nan, pou l pa santi l bezwen pou gason pou frape dèyè l, depi l ap pase bò kote m, lè l ap dòmi m frape dèyè l. Sa fè l santi l byen, sa fè l santi l feminen. Sa m di w la pa ese, m ap di w la. M ka pran li, m fè l sa. M jwe avèk li, men li pa konn poukisa, e jodi a l ap konn poukisa. Li pa konn poukisa, se jis pou l santi l fanm. Se yon lwa natirèl m ap pase. Donk, imedyatman w gen yon madanm nan kay ou pa janm frape dèyè l, li bezwen yon nèg ki pou frape dèyè l. Felisite nou pou travay sa a ok.